Medam, mesye, bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè n ap tande odyo sila. Ebyen, jiskavan, jodi a nou pral pale de Lyon. Lyon nou konnen ki se Fednaelle se madanm ni. Antouka, nou pral fon ti pale de Lyon. Jiskavan nou prezante w sa nou pral di an, ebyen nou mande w tanpri toujou abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan. Lè w fin abòne, peze ti klòch lan pou w kapab jwenn notifikasyon nou yo chak fwa nou poste tout enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se Atis Info. Medam, mesye, jodi a nou pral pale de Lyon. Ebyen, jodi nou wè Lyon fè yon pòs sou Instagram, ebyen kote li di tankou se yon pwen k ap voye. Ta sanble li gon ti pwoblèm ansanm avèk madanm ni Fednaelle, selon sa li di nan pòs la. Ebyen m ap li pòs la pou nou. Li fè konnen ke, men sa l di nan pòs la: Nou ka piti toujou, men m konnen si nou te pi gran nou t ap swete m bòn fèt papa kanmenm. Men menm nan foto zye m te toujou sou nou paske djòb mwen se te pwoteje nou e toujou asire m ke nou oke. Nou jis manke m. Antouka, li pa janm two ta pou bay tèt ou love la. Si moun pa ba w li, bòn fèt papa G e Lion. Antouka, ta sanble Fednaelle leve jou fèt papa a, li pa di Lion bòn fèt papa. Antouka, fòk mwen di nou, ti rektifikasyon m ap pote nan pòs sa. Fò Lion konnen li poko papa. Pou yo di w bòn fèt papa oubyen bòn fèt manman, fòk ou s on manman, oubyen fòk ou s on papa. Si w pa yon papa, yo pa ka di w bòn fèt papa. Paske yo di moun bòn fèt papa oubyen bòn fèt manman, se lè ou manman oubyen ou papa. M konnen w ap pwoteje timoun yo, w ap ede yo, w ap ede manman ansanm avèk yo. Wi, sa se wòl ou, sa se djòb pa w pou fè l. Men, si maten an yo leve, yo pa di w bòn fèt papa, m pa wè pou ki rezon ou oblije voye ti pren, voye ti toya, ou konprann? Paske ou poko papa Lion. Lion fòk ou papa pou yo di w bòn fèt papa. Tankou wè mwen menm, yo ka di m bòn fèt papa. Paske m se papa, ou wè sa m di w la? Paske mwen se yon papa, yon bèl ti gason, yon bèl ti grimo, ebyen, se nòmal pou yo di m bòn fèt papa, paske mwen se yon papa. Ebyen, Lion, ou poko papa, ou p ap dakò, e moun yo pa t ap janm di w bòn fèt papa. Epi lòt bagay ankò, Lion, menm si timoun yo te gran, yo pa t ap janm ka di w bòn fèt papa. Premyèman, ou poko papa, dezyèmman, ou pa papa yo. Paske mwen si e sèten ke timoun yo, menm si yo piti, yo konn kiyès ki papa yo, paske yo te fon ti tan ap viv ansanm avèk papa yo, menm lè yo poko gen lespri pou yo konnen byen ak mal, men kanmenm sosyete a, lòt moun nan antouraj yo, ap di men ki moun ki papa yo, paske ou pa papa yo. Wi, w ap pwoteje yo, sèt, ou konsidere yo kòm pitit ou, men ou pa papa yo, paske yo konnen kiyès ki papa yo, y ap grandi chak jou, sosyete ap di yo, ebyen, ou p ap janm ka papa yo. Epi lòt bagay ankò, mwen wè ke timoun yo bezwen lanmou patènèl yo, paske papa yo anvi ba yo lanmou, paske ou konnen, lè timoun nan piti, fòk manman l, fòk papa l bay love. Depi manman an pre l, depi papa a pre l, fòk timoun nan bò kote papa l oubyen manman l pou papa l ba l love, pou manman l ba l love. E mwen menm, mwen wè timoun yo manke yon bagay tou piti, yo manke lanmou patènèl yo, paske pafwa papa a, li konn fache, li kriye, sa fè l mal, li pa ka viv, li pa ka wè pitit li, li pa ka dis, li pa ka dat. Antouka, timoun yo, yo manke love papa yo. Mwen menm, se sèl sa ke mwen menm, mwen te ka di nan sa. Antouka, pa bliye ou sou chanèl pa w la, Atis Info, Atis Info, se youn nan chanèl ki la, ki pote bon jan enfòmasyon pou ou sou tout sa k ap pase sou atis yo, ke se swa nan sinema ayisyen an, ke se swa nan etchemay lan, Menm la comédie haïtienne, la culture haïtienne en général, se pa Atis Enfo. Si w poko abòne, fè zanmi w abòne, pataje chanèl la avèk zanmi w yo, fè yo abòne, epi lè sa, n ap pote plis enfòmasyon pou ou sou chanèl sila, sou tout sa k ap pase nan endistri an, paske se wòl nou, se djòb nou pou n pote bon jan enfòmasyon pou ou sou chanèl sila. Ebyen, Lyon, mwen di w sa deja, toujou bay timoun yo love, paske m sispèk ou renmen timoun yo, ba yo love la, men e timoun yo merite lanmou papa yo tou, ou konprann? Si yon jou ou ka kwaze a papa a, fè papa a rankontre timoun yo, li t ap pi bon paske timoun yo bezwen sa. Menm lè w ap ba yo tout love ou genyen, menm lè w ap fè tout sa ou gen pou fè pou yo, paske papa yo la, papa yo pa mouri, papa yo konnen, e yo konnen papa yo ap viv, papa yo menm konnen yo egziste, yo bezwen lanmou sa tou. Antouka, mwen swete bagay yo ale mye pou ou, ansanm avèk madanm ou, paske mwen sispèk ou renmen madanm ou, madanm ou renmen w. Antouka, sa m ap di w, kenbe rèd, pa lage, paske lavi an se konsa. Antouka, li lè li tan pou fè yon piti tan ansanm avèk Fedna, paske nou gon bon tan ansanm, e tout sosyete a okouran de nou, tou sa. Si nou gon timoun, l ap pi bon, epi lè sa, lè fèt papa rive, lè fèt manman rive, w ap di madanm ou bòn fèt, ebyen lè fèt papa rive tou, lè madanm ou leve, oubyen lè l reveye nan lannwit lan, aprè l fin minwi, l ap di w bòn fèt papa, paske ou se yon papa. Men nan moman la, ou poko merite e bòn fèt lan, paske ou poko papa, ou gen pou papa, m pa konn si te jodi an, si te demen, si te aprè demen, men ou gen pou papa nan moman la, ou pa papa, ou poko papa, yo p ap ka di w bòn fèt papa, paske lè w la poko rive. Antouka, tann lè w la Lyon pou yo kapab di w bòn fèt papa. Mwen pa t wè sa te merite fè tweet pou sa, bloblobloblo, ou konprann? Men, yon jou, y ap di w bòn fèt papa kanmenm, menm si se pa jodi a, se pa demen, y ap di w li. Antouka, Atis Enfo se chanèl pa w la, toujou abòne avèk nou, pataje videyo nou yo, pa neglije pataje, pa neglije like, kòmante, epi lè sa, n ap vin pi prè w, n ap pote plis bagay pou ou sou chanèl sila. Antouka, pa bliye, nou di w mèsi dèske ou te pran tan w pou te tande odyo sila. Antouka, jan m di w la, pa bliye tout moun ki an Ayiti yo, si n pa bezwen pa sòti nan lari an, paske kowonaviris lan, ensekirite a, se sèl sa k ap wonje peyi Dayiti nan moman la. Lè w ap sòti, mete mas epi lave men w, pase alkòl jèl nan men w pou asire w ke men w pwòp avan w manje. Avan, aprè ou fin bay moun lamen, fòk ou lave men w ak savon epi pase alkòl. Lè sa w ap asire w ke kowona p ap ka rantre sou ou. Ok, n ap di w yon lòt fwa ankò mèsi, mèsi bokou pou tan ou pran pou kapab tande odyo sila yon lòt fwa ankò. Epi kenbe rèd, pa lage, paske si n pa, si n lage, sa p ap bon, paske Ayiti bezwen nou, nou bezwen Ayiti, Ayiti se pou nou. N ap di w mèsi yon lòt fwa ankò, epi babay sou menm chanèl sila, Atis Enfo, chanèl pa w la.